Medsen yo te di w ke ou pral gen yon pwoblèm, ou pral gen yon timoun ki gen yon defòmasyon ou pa? Non, yo pa t di m sa non, sof ke depi a 2 mwa m t al lopital. M te toujou swiv tretman yo, epi mwen fè sonografi, men yo pa t wè sa. M ta rive fè 3 sonografi, se nan twazyèm nan yo te twouve gen yon pwoblèm likid. Kounye a gen yon lòt klinik ki te voye m nan lopital Mibalè a. Lè m rive Mibalè tou, yo te fè swivi yo. Yo te di m m te ka tann, m ka tann dat la pou m akouche. Donk, men yo pa t janm di w men kòman timoun nan ap fèt, men kisa l genyen kòm defòmasyon fizik? Non, yo pa t di m kòman l te, ki defòmasyon l te genyen, men sèlman yo te di m pye l kwaze, li nan yon pozisyon chita. Ok. Ok. Se sa yo te di m. E kounye an, se dimanch ou akouche, se kouch nòmal ou fèt? Non, e sezaryèn yo fè m paske lè m te gen doulè a vrèman kòd matris la te ouvè men pa rapò ke m te pran pozisyon chita, yo te fè opere m. Ok. Se lè l fèt, yo wè, yo di men kòman l ye. Donk li fèt la e nou wè de pye yo kole ansanm, se sa? Wi, de pye yo kole ansanm wi. Men li genlè pa menm genyen, ann di espas pou li twalèt, non? Non, pa t gen espas pou l twalèt, se yè yo opere bò vant li, pou yo fè yon espas pou l twalèt. Ah, se bò vant li li twalèt? Wi, bò vant li yo vin mete pou l ka, pou twalèt la ka soti. Ok. Ok. Donk se yon ti gason? Bon, sèks li pa parèt, paske nou, ou konnen janm li fèmen, depi yo ko fèmen li pa parèt, sèlman li fèt avèk 2 ti tou pa dèyè, li pipi nan youn. Ah, ok. Men, li pipi a, men yo pa detèmine kiyès li ye, kisa l ye, men li tou pla, pipi soti nan youn. Ok, ok. Se premye pitit ou? Non, dezyèm pitit mwen. Ok, premye pitit ou an te fèt nòmal? Wi, li fèt nòmal, yon kouch nòmal li ye. Ok. Apa pati anba a ki gen defòmasyon sa a, donk ki, sa di pye yo kole ansanm, e li pa gen kote pou l twalèt, ki lòt kote li, èske li gen lòt defòmasyon nan kò l ankò, non? Sa ki defòmasyon, li gen yon sèl ren. Yon sèl ren? Wi, yon sèl ren. Li fèt a yon sèl ren, men apati de pati anlè yo, tout bagay ok, tout bagay nòmal, li bouje nòmal, li kriye, li fè tout bagay nòmal. Ok, ou ba l tete? Wi, m te ba l tete, men pandan li pa t twalèt la, depi mèkredi, yo te fè m kanpe ba l tete. Ok. E kisa medsen yo eksplike w, kisa k posib, kisa k ka fèt pou li? Bon, yo te di m annatandan, se wè tout sa k posib yo ka fè, se fè l twalèt annatandan, men yo pa garanti m ke yo ka fè operasyon an, paske yo pa an mezi pou sa, yo p ap ka fè l. Men li nan men yo toujou, yo poko di mwen. Bon, m espere, m kwè ke y ap ban mwen l, paske si yo gentan di m yo p ap ka fè l, y ap ban mwen l, men mwen pandan yo ban mwen l nan, m p ap konn kisa pou m fè avè li, paske. Ok. E nou kounye an, ou te swete pale sou radyo a pou mande kisa egzakteman? Bon, mwen m ta renmen pale a moun yo k ap koute radyo a. Premyèman, m salye yo. Bon, m ta renmen mande yon èd si toutfwa yo gen yon mwayen yo ka ede m, yo ka ede m ke fè pou operasyon an fèt, yon kote operasyon an ka fèt, yo ka ede m nan sans sa, m ta renmen yo ta fè sa paske pitit la ap viv. Donk sa vle di si gen de òganizasyon de medsen espesyalize ki wè ka a e ki kapab ede w, donk ou prè pou sa? Wi, m prè pou sa, m prè pou m kolabore pou sa. Ok, ok. Dakò. Donk timoun nan fèt dimanch lan, e m wè dimanch te konbyen la? 15. 15, ok. Men jiskaprezan, li pa gen lòt pwoblèm ke sa nou sinyale yo la? Non, li pa gen lòt pwoblèm ke sa. Ok, ok. Dakò. Ebyen, ou vle kite yon nimewo telefòn pandan n ap mande w pran anpil prekosyon a moun k ap rele w, si genyen, jan n di l lan, de òganizasyon de medsen espesyalize ki ta vle ede fanmi an, nan ki nimewo yo kapab kontakte w? Yo kapab rele nan 30 39 36. 99 73. Reprann nimewo a. 39 36 99 73. Ok. Bon, mwen, Harold, m ap mande m, ou di m se 39? 36 99 73. Ok, ok. 39 36 99 73. Donk, m ka bay yon lòt nimewo ankò? Nimewo papa. Wi, ki nimewo a? 44 80 44 91. Ok, 20 90. 20, wi, 20 90. Ah, dakò, dakò. Donk se 2 nimewo sa yo, si genyen de moun ki ta vle ede oubyen ki konnen genyen de espesyalis ki ka ede fanmi an, donk yo kapab rele yo nan 39 36 99 4 73, 39 36 99 73 oubyen 44 91 20 90. Mèsi anpil, madam Vedette Joseph. Wi, dakò. Mèsi anpil. M espere ke Bondye fè tout pase pou l fè tout sa k nesesè yo pou pitit la te kapab viv. Vwala, vwala. Mèsi anpil, madam Vedette Joseph, ki se manman ti pitit sa ki fèt avèk yon defòmasyon. Dayè, yo pa ka konnen ki sèks li ye. Li fèt nan lopital Mirbalè a dimanch ki pase an. N ap reprann nimewo yo, 39 36 99 73, 44 91 20 90 pou nenpòt òganizasyon oubyen espesyalis ki ta renmen ede.